So, se pa yon seri ke n ap fè de prezantasyon sou mesaj espesyal pou moun ki te nan STEPN deja. Men m kwè nou fè omwen 2 ou 3 videyo kote ke nou ap eseye atire atansyon kategori sa a. Jisteman paske mwen pa kwè ke yo fè yon bòn desizyon, menm lè m pa ka kalifye l de yon movèz desizyon. Premyèman, jan m te di l nan youn nan mesaj yo, lè moun ap envesti kòb yo, ou pa ka ou menm deside pou di moun nan l ap mal envesti kòb li. Ok, paske moun nan deside envesti kòb li kote li estime ki bon pou li. Dayè se moun nan ki li menm travay li fè kòb li. Jan m te di an, li ka toujou mande w konsèy, paske li fè w yon sètèn konfyans, l ap tande ou e li kwè ke ou kapab ba li yon bòn oryantasyon. Men pa kont, ou pa kapab di moun nan ke, ey, pito envesti kòb ou nan sa. Dayè, se youn nan bagay pou, gen moun ki di sa, p ap janm bay moun konsèy sou envestisman, paske si moun nan ta pral fè yon chwa, ou di l fè sa pito, li fè w konfyans, si genyen yon bagay ki rive ke li pa atenn objektif la, l ap toujou mete nan tèt li, si l te fè pa l la, li pa t ap fè, li pa t ap fè pèt ke l fè oubyen mank a ganye ke l genyen. Ok? Donk se yon bagay ki trè pèplèks pou ou menm pou w chwazi di ke ou pral konseye yon moun pou l pa envesti nan tèl bagay oubyen pou l envesti nan tèl lòt asèt. Ok? Men dezyèm rezon ki pi enpòtan, se paske 1500 dola, pa egzanp, ke mwen menm mwen te envesti pou m te achte premye tenis lan, evantyèlman, si moun sa te fè menm envestisman sa tou, oubyen moun sa yo, oubyen se paske yo pa t genyen disponibilite kach sa pou yo te achte l, ki fè ke yo pa nan STEPN toujou. Men, ann di moun ki te genyen l yo, ki te achte l a plizyè pri diferan, e tenis ki te vann pi ba pri a, m kwè l te vann 600 dola. Moun nan evantyèlman te kapab retire 600 dola la, byen ke m panse pa t gen moun ki te gentan retire kòb yo. Bon, byen ke moun avan yo, avan m yo, men depi se moun ki antre nan fen avril pou rive nan mwa me, yo p ap gentan retire kòb yo avèk menm manman lajan yo p ap gentan retire, menm kapital la, ok, kapital inisyal la, m pa kwè y ap gentan retire, paske se de 5 me ke mwen menm mwen te antre nan STEPN. Depi lè sa, amen, STEPN te 6 dola 14, e letan pou STEPN 10 Ayiti vin antre, li gentan a 2 dola. Prèske yon mwa apre, m panse, letan pou STEPN 10 Ayiti vin antre, li gentan a 2 dola 91, e jiskaske l vin redui a 0 dola 011 kòm all time low, sa vle di kote l te rive pi ba. Ok? Donk sa m vle fè kòm nyans, se paske si moun nan te gen 600 dola, oubyen l te genyen kantite ke l te genyen an, li te achte tenis lan, li te vann tenis lan e l te pran kapital sa, li te trade avèk li, oubyen l te fè yon lòt envestisman ki te pi parèt nan moman rantab pou li. Sa ka rive ke l gentan fè plizyè 600 dola. Ok, sa ka rive ke l gentan fè plizyè mil dola avèk kòb sa. Donk, sou baz sa, ou pa ka di ke yon moun ki te nan STEPN ki pa la ankò, li fè yon move chwa. Sa pral depann de kisa li te fè avèk kapital ke l te genyen kòm disponibilite lè l te achte STEPN nan, epi lè ke li menm li deside sòti nan STEPN, epi pou li menm li kapab fè lòt envestisman. Donk, se la m te vle vrèman rive ansanm avèk nou pou di nou ke mwen pa la kòm yon pwofesè oubyen yon konseye finansye k ap analize avèk nou envestisman ke nou menm n ap fè. Mwen tou senpleman t ap eseye montre nou ke jodi a, leson nimewo 1 ke m tire nan STEPN, se ke nenpòt sa w ap fè, jan l te toujou ye, ou bezwen vrèman detèminasyon ke nou tout nou dwe genyen pou nenpòt sa n ap fè. Ok? Ou bezwen gen detèminasyon, ou bezwen gen bòn volonte, paske deside leve chak jou. Mesye Wisny ki Pòdepè, li ban m blag sa, mwen menm tou, nan katye bò lakay mwen, lè m te konn ap mache, avan m vin deside vin nan stadium nan, chak maten de preferans, moun te konn ap gade m yon jan tankou se yon moun ki gon tèt li pa dwat. Ok, paske jou dimanch, ou leve w ap mache, samdi ou leve w ap mache, li konn 2 zè avan 3 zè a rive, paske lè sa m pa te tabli yon pwogramasyon fiks, m te tou senpleman, dayè, youn nan bagay ki te gen nan aplikasyon STEPN nan, si ou boule enèji yo separeman, ou te fè plis GST olye ou boule tout enèji yo ansanm. Ok? Olye ou boule tout enèji yo ansanm. Donk sa se te yon eleman ki te pèmèt ke anpil moun te boule enèji yo separeman. Ok? Donk, finalman, mwen vin deside vini nan stadium nan, ki tou pre lakay mwen ankò, yon fason aske pou m kapab genyen plis motivasyon, paske wè tout moun, ok, epi se de la lide ke pou m pataje eksperyans 365 jou de disiplin sa ansanm avèk nou an, vin vini nan tèt mwen, epi m kòmanse. Ok, paske, jan m di a, li pa yon sèlman yon objektif likratif, ok, nou pa fè labi likratif nan sans ke se lajan ki motivasyon nou, men ban m fè yon ti kanpe la, ban m fè yon ti kanpe la, pandan m ap di sa, paske nou oblije fè tout sa n ap fè avèk pwobite, ok, avèk onètete, nou pa ka bay tèt nou manti. Mwen gade m wè yon kantite de moun la a k ap fè egzèsis. Yo gen anpil, anpil, anpil motivasyon pou yo fè egzèsis. Chak jou, du lundi au vendredi. Men lè samdi ak lè dimanch, mwen rankontre de twa kategori moun ki pa pratikman menm moun yo. Gen kèk de, twa, senk moun nan menm moun yo t konn vini samdi e dimanch. Men, se de moun ke m wè, ti gwoup moun ke m wè samdi e dimanch yo, se kòmsi se lè sa sèlman yo ka mache. Men yè dimanch lan, mwen wè de moun, on paran avèk on pitit li, k ap mache, otomatikman gon bagay ki vin nan tèt mwen. Èske moun sa yo vrèman ap mache nan yon objektif? Èske yo gen yon objektif reyèl? Kisa ki objektif yo? Pwobableman, lide yo te di yo, oh, nou gen kèk tan nou pa mache wi. Ban n al fè yon mache jodi a. Ou la? Ban n al fè yon mache jodi a. Paske e pa tout moun ki konsyan ke li se yon obligasyon pou fè egzèsis fizik. La grande majorité pa konsyan de sa. Pou fè egzèsis fizik kòm yon obligasyon. Sinon, la loi de l'entropie, le principe de l'entropie, ap fini avè w fizikman. Sante fizik ou ap afebli. Le principe de l'entropie. Ok. Mentnan, rezon k fè m di sa, se paske omwen, si moun yo te konnen ke yo t ap ganye de token, GST e GMT, ki te kapab jodi a vo 6 dola, 5 dola, kwè m si w vle, sa t ap vin yon objektif pou yo tou. Se pa sèlman leve mache yon lè konsa oubyen pou yo di tèt yo ke nou gen kèk tan n pa mache, nou pral mache jodi a, nou pral fè yon ti egzèsis jodi a. Èske nou konprann nyans lan? Sa vle di, gen de moun ki jis ap fè l vagman, oke, lè lide yo di yo, yo fè l, yo fè l, lè yo pa santi yo, yo jis pa fè egzèsis, se kòmsi se du même ou pareil, oke. Men pa kont, si sèlman moun yo te yo menm konnen ke yo t ap ganye 2 dola, 3 dola pa jou pandan y ap fè egzèsis lan, sa t ap vin yon objektif pou yo. Sa t ap vin yon motivasyon pou yo, paske yo t ap konnen ke y ap pèdi 2 dola, y ap pèdi 3 dola, y ap pèdi posibilite pou 300 GST sa a ke mwen m ap fè pa jou an, Ann di, yè, m fè 483 GST, ki egal a 6 dola 83, egzakteman. Ok, ki egal a 6 dola 83. Menm kantite sa, li gen dwa vo 400 dola. Li gen dwa vo 500 dola, li gen dwa vo 1000 konbyen dola. Donk sa vle di ke pandan m ap di nou pa fè nan objektif pou ke nou menm nou kapab, se lajan ki motivasyon nou, men pa kont li se yon eleman densitasyon ekstrèmeman enpòtan. Ok? Se yon eleman densitasyon ki pèmèt ke w kenbe disiplin nan. Ou la? Donk, mwen pa leve sèlman le maten pou m vini, pou m di m ap fè 365 jou d'egzèsis. Dayè, m ap repete li ankò, mwen potko konsyan ase, e jiska dènyè mesaj ke m tande, jiska dènye mesaj Doktè Jules la ke m pataje avèk nou, se li menm ki vin ban mwen konsyans klè e nèt rezon ki fè m oblije fè egzèsis. Menm 1 an aprè, m potko vrèman konnen tout enpòtans sa genyen. Se pa yon kesyon de pou w gade le kò fizik an sante. Se yon kesyon de la lwa de la kreyasyon ki se la lwa tèmodinamik, ki li menm gen prensip de lantwopi, ki egzije ke gen yon enfizyon denèji ki fèt sou kò a. Donk, si li pa fèt, otomatikman, kò a ap tonbe an, l ap vin malad, l ap afebli. M p ap di derezyon si se pa tèm apwopriye a, men kanmenm, se sa. So, jan mwen di an, mwen kite anpil mesaj, n ap jwenn mesaj nan deskripsyon videyo yo. Nou kapab gade yo, epi nou kapab analize yo, gen plis enfòmasyon. Ale sou stephen.com pou nou kapab gade egzakteman tout sa ki di sou white paper STEPN nan, de pwojè a. Nou kapab gen yon ide de tout sa ke mwen menm m ap eseye di de STEPN chak lè ke m fè videyo. Alright.